Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa, nou se Okay Gen Talan. Nou la pou n mete w okouran de tout sa k ap pase de atis nou yo nan vil Okay. Nou vin pale w de Simple Boy avèk Woodney Carter. Sa fè kèk jou, gen yon gwo bif ki te eklate sou Facebook. Kote ke Simple Boy t ap fè konnen ke Santral Rap la se chapantye. Anpil pale anpil ap fèt sou kesyon de best rapè Okay. Tou dènyeman, Simple Boy soti yon mizik ki titre Lòd. Sa vle di, Simple Boy vin mete lòd nan dezòd nan rap Okay. Se rap nou bay nigga, e vag pou bay nigga. Si w bezwen rap la etenn fò ta koupe souf nou. Hip hop tout size nigga, n ap bay tout vibe nigga. Santral rap la chapantye vini kraze dezòd. Vin mete lòd, vin mete lòd, vin mete lòd. Twòp dezòd. Vin mete lòd, vin mete lòd, vin mete lòd. Poko menm stad gon MC k fèk tonbe. Se Simple Boy m konnen nou swaf. Vini pou m fè n tande rap tout jan. Gen yon divèsite ou pa bezwen wont frè. Vin fè plizyè kite. Touswit apre mizik la fin soti, Roloff René ki se youn nan gran fotograf Okay te pòs mizik la sou Facebook kote ke li di, Simple Boy mete lòd antouka, tandiske Roloff René se youn nan staff Femme Studio. Nan kèk tan aprè, Rodney Carter te fè yon pòs kote li di, men m tande m p ap tande l. Jan Okay Gen Talan konstate l, bif la te konsantre sou Facebook sèlman. Nan kèk tan aprè, Simple Boy te fè yon pòs kote ke li di. Nou fè nèg la mal dòmi. Lòd nan kas li byen piti, li anvi ba l volim. Tout reyaksyon Rodney Carter se te sou Facebook sèlman, pandan ke anpil fanatik ap tann repons Rodney Carter. Fredley François se youn nan gran atis Okay e youn nan gran beatmaker nan BBC. Te fè yon pòs kote ke li di li ta sipoze gentan ap jwenn bon rap pou nèg yo DM li pou l kòmanse ap jere tout bagay. Sa vle di, mouvman rap la li menm li vin pran yon lòt anplè. Okay Gen Talan li menm, li gen pwòp analiz pa l pou l fè. Nou wè atis yo ap pale de best, tandiske fanatik yo nan lari a ap plenyen paske atis sa yo manke travay pou tit sa a. Ane 2018, nan EMA Awards, nou te konstate ke best rapè a se te Djaga Djaga. Nan ane 2019 la, nan Okay Magazine, best rapè a se te Djaga Djaga, e tout moun te apwouve l paske atis la te travay pou sa. Anpil atis t ap opine sou kesyon de bif ki genyen ant Rodney Carter e Simple Boy. Touswit, anpil atis t ap tann repons Rodney Carter sou bif sa a. Nan pita, se te yon lòt atis ki te reponn Simple Boy sou mizik sa a ki te titre Touye Chapantye a. Anpil fanatik pa t kontan bif sa a, paske tou lè 2 atis sa yo se te atis Okay. Jan ke n te di l, Rodney Carter te reyaji sèlman sou Facebook e l te fè plizyè pòs. Gen youn li di, Trak la pase mòd, tankou stati WhatsApp aprè 24 è. Gen yon lòt pòs ke l te fè, kote ke l di, Mizik soti, men pwodiktè pa pataje l. Kesyon ke Okay Gen Talan ap poze, èske Rodney Carter nan studio pou l reponn? Èske Simple Boy pral montre ke Santral Rap la se chapantye? Nou pa konnen. Èske tout rapè nan vil Okay pa pral mete chalè sou kesyon de bif sa a? Ou menm ki te renmen videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la epi al follow Okay Gen Talan sou Instagram, rete konekte pou ka konn plis de rap Okay. M tap santi nyè si m pa ta fyè pou mwen prete vwa m pou m onore nou avèk respè. M ap di l aklè, talan nou chak enpòtan, Okay fyè de nou. Okay fyè de nou. Okay fyè de nou. Okay fyè de nou. Okay fyè de nou.